pote yon videyo pou ou, pou moun ki non sèlman deja gen konesans sou YouTube avèk moun ki ap kòmanse depi a zewo ki bezwen konsèy yo. Tip de videyo ou ka moute sou YouTube avèk sa ke ou pa ka moute sou YouTube pou ka tou konnen yo la pou e pa pi devan w al regrèt. Pa egzanp, lè w fin kreye chèn YouTube ou, ou kòmanse moute videyo, fòk ou gen yon ide de ki tip de videyo ou pral moute sou chèn YouTube sa a. Tankou ou ka moute tout tip de videyo sou chèn ou, men fòk tout videyo yo se videyo ke ou kreye 100% pa ou menm oubyen moun ou peye travay pou ou, pou edite yo oubyen choute yo, tout sa pral depan. Nan tip de videyo ou ka travay sou YouTube yo, ou ka fè videyo funny, ou ka fè seri oubyen feyton, jan nou di l lan, ou ka menm si w se yon aktè oubyen aktris, ou ka fè fim, fim kout, fim long, ki ka dire inèdtan, dezèdtan, fim kout de 15 a 20, 30 minit, tout sa ou ka fè yo. E si w fò nan matematik, ou ka jis pale de matematik. Konsa tou, si w gen konesans nan tout sa yo, ou ka pale de tout sa yo sou chèn YouTube ou a. Men si w chwazi pale de yon sèl tèm, men ou ka fè l tou tankou gen anpil moun e de kwizin, tout sa gen rapò a kwizin, gen moun tout sa gen rapò avèk enfimyè, gen moun tout sa gen rapò avèk edisyon videyo, gen moun nan e nan Photoshop la l fò e de sa l pale, gen moun nan e vantilatè a l konn ranje e de sa l pale, gen moun w ap jwenn tou ki trè bon nan sa k rele syans sosyal la e de sa l pale, gen moun ki trè fò nan relijyon, se de sa l baze. Ou konprann sa vle di gen anpil tip de konesans ou ka aprann sou YouTube, anpil videyo ou ka fè, gen moun nan se entèvyou a, gen moun nan se biyografi, ou wè, sa vle di ke kominote YouTube la ba w yon mwayen pou w ka pale de tout sa w vle sou chèn YouTube ou depi se ou menm k ap kreye videyo pou w ka jwenn siksè. Lè fini tou, nou pral di w anpil videyo ke ou pa sipoze moute sou YouTube si w pa t konnen yo. Apre videyo sa, w ap wè videyo ou sipoze moute ak videyo ou pa sipoze moute. Ou pa sipoze moute yon videyo lòt moun gentan poste sou chèn YouTube li. E sitou, videyo sa se li gentan poste sou plizyè lòt chèn YouTube. Sa e youn. Ou pa sipoze moute egzanp yon videyo ki dire 2 zèdtan, 3 zèdtan, epi yon, m te ka di w, men kijan wi, ou met, ou poste kamera oubyen telefòn ou, w ap filme yon pyebwa. Ou dire 2 zèdtan oubyen 3 zèdtan w ap filme pyebwa, epi pa gen ankenn moun k ap pale, pa gen ankenn son. Ou konprann? Sa vle di ke lè w moute l konpa, pa gen okenn bri, sèl ti zwazo konsa, lè YouTube ap al tcheke l, li revize videyo sa fasilman l ka pa monetize yo paske pa gen moun k ap pale. Omwen si te gen moun ki t ap pale, ki t ap fè mouvman, ki t ap di pye tèl pyebwa, se men kijan l rele, men pou ki sa l bon, si w pran fèy sa, men ki remèd li ka fè, YouTube ap asepte l. Men pou annik sèl ti vwa zwazo ou tande k ap rele nan videyo a pou w pa tande moun ap pale, humm. Ni tou si w annik mete yon son piyano oubyen yon son gita anba l, pa gon moun k ap chante, ni bagay sa tou, YouTube p ap pran l. YouTube twouve ti videyo sa yo twò senp. Bon, m pa konn si ke chèn YouTube ou deja monetize, si y ap dakò l. Si l deja monetize, l ap pi fasil pou yo monetize videyo sa a pou ou. Men lè w ap kòmanse yo pral tcheke l, sa ka yon danje. Egzanp, gen moun nan, dèske l bezwen fè kantite è de tan rapid, l annik met kamera l nan ap filme plaj la, epi sèl dlo a a lanmè a k ap prale k ap vini, k ap prale k ap vini, l fè 5 èdtan l ap filme l, epi l ale, li moute l sou YouTube. Non, pito w te fè 5 èdtan sa w t ap pale, ou fè 5 èdtan sa w t ap bay blag a moun yo, y ap jwe domino, ou konprann diferant vwa ap pale, oubyen ou moute ap pati kote moun ap danse. Ou tou fè anviwon Se nan plaj ou ye, olye w annik fè yon ti videyo tou senp ou met kamera ap filme e lanmè a sèlman epi w al monte l sou YouTube. Gen anpil moun ki rive fè eksperyans lan ki pa reyisi vre. Sa vle di ke videyo sa yo, YouTube twouve yo twò senp. Fò w fè yon ti edisyon. Tankou w al nan plaj la, ou pale, ou fè de twa entèvyou a moun yo, ou montre pati, yon ti pati kote y ap danse, pati kote moun ap manje, ou fè yon ti entèvyou. Fòk gen konvèzasyon. YouTube renmen sa anpil, lè l ka tande vwa yon moun, vwa imen. Pou e pa kòmsi bagay e wobo bagay sa yo oubyen w mete yon bagay tou senp ke moun pa ka tande de kisa l ap pale. Ou wè tip de video ou ka moute lè fini tou YouTube pa asepte pou moute e video ki gen pou wè avèk pòno sou chèn YouTube. Yo ka elimine l oubyen yo mete si video a pa twò frajil, li pa twò eksitan, y ap mete timoun, e yo pa timoun non, moun ki gen 18 an ki ka wè l sèlman. E fòk moun nan antre sou chèn YouTube li pou YouTube konfime ke moun sa gen plis ke 18 an epi pou l ka wè l. Sa vle di li fasil pou reyisi sou chèn YouTube lan, depi w gen pasyans epi depi w konn sa w ap fè a. Sa e video sa nou te pote pou ou de kèl ide de moun ki bezwen kòmanse nan kominote YouTube la men ki pat gen ide de kisa l pral pale sou chèn li. Ou ka pale de tout sa w vle, an menm tan tou ou ka baze w sou yon sèl tèm ke ou plis renmen. Abòne sou chèn YouTube lan pou plis video, n ap pot video pou ou tanzantan.